Kòman w ye? M anfòm. An wè w ap travay la wi. Poukisa w oblije vin travay la? M oblije vin travay la pou m kapab ede tèt mwen, pou m kapab ede tout Ayisyen. Depi kilè w ap travay la? Depi maten. Ou pa al lekòl? Wi. Ki klas w ap fè? Senkyèm ane. Kote manman w, papa w? Kote paran w? Yo pa la. Men kisa ki koz ou vin travay? Sa ki koz m vin travay, se pou m kapab ede tout Ayisyen paske fòse a e pou m bay ki tèlman bèy li ye, se pou m kapab ede tèt mwen, m kapab ede tout Ayisyen. Kisa kanal sa ap itil ou? Mwen, i ka pa itil mwen demen, men paske mwen, m p ap travay, paran m kapab e lòt moun ki anvi fè jaden, se pou yo kapab fè jaden. Donk jodi an ou panse e kanal sa w ap travay ladan l lan, e dlo ki pral gen pou l koule ladan l lan ap itil paran w e lòt moun ki nan kominote an? Wi. Ou se moun bò isi? Wi. E ki laj ou? 10 an. Kòman w rele? Alexis Bendy. Konbyen jou genyen nan kanal la la? Tati. Konbyen jou genyen nan kanal la? Mwen. Sa fè m bon kèk jou. Ou gen plizyè jou? Wi. A 10 an Bendji, ki motif ki fè ou ka vini jodi a vin travay nan kanal la la? Non, m santi kouraj mwen. M vin travay. Men se pa moun ki mete, ki fòse w vini. Ou jis wè se yon bon travay k ap fèt epi ou leve ou vin travay. Wi. Men poukisa w oblije vin travay? Nou wè w se yon timoun. M oblije vin travay paske sa m wè tout granmoun m wè se sa fè e lòt jèn timoun se sa fè. Mwen menm tou m oblije vin mete aktivite. Kòm abitid, ou abitye fè jan de travay sa yo deja? Wi. Paran w konnen? Wi. Kisa l di w? Non, li pa di m anyen. Men kisa travay sa ap itil ou? Kisa kanal la ap itil ou? Mwen, li ka pa itil mwen paske paran m ap travay e gen lòt moun ki kapab k ap travay, men akoz de dlo gen moun ki pa ka travay, men kanmenm y ap travay kanmenm akoz de kanal la. Pou ki rezon k fè ou pa al lekòl, se travay ou vin travay sou kanal la la? Non, mwen m ale lekòl. Annik m vini sot lekòl, m fin etidye epi m vin nan kanal la. Paran w gen jaden? Paran m, wi. Kòm ou di w al lekòl, kisa w ta renmen ye demen? M ta renmen enjenyè. Enjenyè? Wi. Poukisa se sa w chwazi? Paske m ta renmen travay, m kapab ede tèt mwen, m kapab ede fanmi m, ede moun ki pa kapab. Ki mesaj w ap voye bay lòt timoun parèy ou? Mesaj m ap voye bay lòt timoun parèy mwen yo, m ta swete yo kouraj, pa dekouraje, paske mwen menm ou wè la jodi a, se paran m ki montre m kenbe manch pèl, bagay sa yo, se sa k fè ou wè m kenbe pèl sa nan men m la. Ou gen telefòn, si yon moun ta vle rele w pou ka pale avè w? Wi. Ba nou nimewo a. 43 42 34 22. Reprann ankò. 43 42 34 22. Sa vle di ou kore travay kanal la rèd rèd? Wi. Sa vle di pa gen kanpe? Non. Èske ou pa pè pandan w ap travay nan kanal la pou dominiken ta bay pwoblèm pou pa ka al Sendomeng? Non, afè de bay pwoblèm nan, Sendomeng. E bèt k ale Sendomeng. Oh, gwo deklarasyon w fè la wi. Poukisa w di se bèt k ale Sendomeng? Paske jan dominiken ap pouse Ayisyen la tankou se chen k pa gen mèt la. Ayisyen gen mèt. Alò se sa ki motive w jounen jodi a k fè w vin travay jodi a pou nou kapab fè kanal la, pou nou ka gen dlo, pou nou ka fè manje? Wi. Sa vle di ou menm ou pa pral Sendomeng? Non. Bon, w al Sendomeng, ou oblije travay, fè jaden lakay ou. Wi. Kòman w ye? Mwen w ap travay la wi. M ap travay nan kannal nan zòn mwen. Men kisa, poukisa ou oblije vin travay la, nou wè ou se timoun? Paske kannal la fè nan zòn mwen, m pa ka pa vin travay ladan l. L ap bon pou nou tout. L ap bon pou nou tout? Wi. Depi kilè w ap travay nan kannal la? Mwen m ap travay nan kannal la depi lè l kòmanse a. M ap travay nan kannal la. Ou menm ak ki santiman donk ou twouve w nan kanal la la w ap voye pèl? Kòman, ki kote santiman sa li soti? Mwen santiman sa soti, m wè kannal la fèt nan zòn mwen, m pa ka pa travay ladan l. Se sa k fè chak jou m vin travay nan kannal la. Poukisa w deside vin travay nan kannal la? Paske kannal la bon pou nou tout. E ou di w vin travay nan kannal chak jou, èske w pa al lekòl? Non, m poko al lekòl, an janvye m ale lekòl. Ou poko al lekòl menm? M ale lekòl wi, men ane sa m poko ale, an janvye m ap ale. E ki klas ou pral fè lekòl an janvye a? M pral fè uityèm ane fondamantal. Uityèm ane. E èske se mank de sipò ki fè ke ou pa ale lekòl depi kòmansman ane akademik la? Non, Pòtoprens m te ye kounya la, m te vini. Pòtoprens te cho. Kounya la, m pa t, m potko vin ak kanè a. Kounya voye pou mwen. E, men ou di ou se moun zòn nan. Èske ou te leve la avan epi aprè w al grandi Pòtoprens? M te leve la avan, apre sa m al Pòtoprens. Se baz. La nou nan dezyèm kanal la, la nou ka remake tafwa pou mwen toujou nan dezyèm kanal la. Nou wè timoun, granmoun ap travay nan dezyèm kanal la la. Se konsa sa ye, nou menm tafwa pou mwen 18, nou prezan, nou pa la pou nou fè w viv sa k ap pase sèlman nan premye kanal la. Nou fè w prezan nan dezyèm kanal k ap konstwi a pou n kapab gade kijan sa ye. Nou wè timoun, granmoun ap travay nan kanal la la. Gabriel, kòman sa ye? Nou te fè demand la nan biwo agrikilti a yo ban nou sa yo. Non, li tankou materyèl pou kapab fè konstriksyon kanal la, an palan de siman, fè, bagay sa yo. Nou prevwa fè, nou poko jwenn èd la. Nou wè kanal la byen trase, pa gen kenn, jan mwen menm m ap gade l, pa gen erè vre. Se ki akonpayman nou gen enjenyè ki trase pou nou, ki ban nou oryantasyon? Nou poko gen enjenyè sou li. Nou menm ak pèp pa nou chak ap bay ide pa nou, ide pa nou, nou trase l jan w wè l la. Tout nòmal la. Tout jis jan w wè l la. Nou konte simante l? Wi, nou prevwa fè l. Ala, swit answit. Jwenn èd yo, n ap fè l. Yon mesaj pou popilasyon an k ap gade w la. Moun ki vle bay èd la, n ap tann li jiskobou. Èd la ap bon pou nou. Nou gen komite nan zòn nan? Wi, nou gen komite. Depi kilè komite sa monte? Komite a monte depi nou kòmanse travay la depi premye novanm, te kòmanse depi anvan sa. M pa ka bay jou a delè, m pa ka raple m de jou a. Kòmanse depi anvan sa. Komite a deja la deja. Èske nou poko gen kote nou poze blòk ladan menm? Non, nou poko kòmanse. Sèlman fouye n ap fouye? N ap fin fouye fondasyon an, aprè n ap fè yon sèl travay. Petèt n ap fè lòt bagay aprè. Se kanal nou byen fouye, n ap fè swivi yo aprè. Nou poko gen kenn èd menm? Genyen l, genyen l. Li ka poko rive, men nou genyen l kanmenm. Li ka rive nan men nou, nou genyen l. Èske gen otorite ki vizite nou deja? Wi, tankou maten nou te gen Jacques Sauveur Jean te la avèk nou maten an la, sou sòl la la. Te la avèk nou. Li pa fè okenn pwomès? Li fè pwomès wi, men avèk lòt mesye, lòt mesye te avè l, sanble yo deplase, mwen kisa ou di konnya, gon reyinyon y ap fè la, mwen kisa ap di nan mwen m ap travay kounye a. Ok, mèsi. Raple nou de non. Kamay Similien. Mèsi. Wi, ok, pa gen pwoblèm. Te gen. Nou fè mandyan pou nou ka jwenn yo. Men nou menm k ap travay sou kanal la, peye yo peye nou oubyen tankou Non, nou poko gen pyès moun ki peye nou 5 kòb la e pou manje, pou travay, pou fè anyen. Men pou manje a, pandan n ap travay la, èske nou jwenn manje, èske nou kolekte antre nou? Mezanmi, mezanmi, lè pase men ba lòt yon 20 dola, yon 40 dola, yon 100 dola, yon 200 dola, òganize manje a. E lè w vin la maten an, yo ba w yon pen ki vann 25 goud. Men èske nou pa gen delegasyon ki vin vizite nou? Delegasyon ki sòti lòt kote? Nou gen pou vini, yo poko vini. Nou gen pou vini, men nou poko vini. Men distans pou yo vini an, n ap avanse anpil. Men, antanke travayè k ap travay nan kanal la, si nou gen yon bagay n ap mande avèk lòt enstans yo pou yo akonpanye nou pou nou kapab travay plis, se ki sa l t ap ye? Bon, an ka ke se mande n ap mande, nou pa bay efektif la dirèk pou yo, men sa pou yo ban nou. Alò, lè a, moun nan kan lè a k ap ban nou an, li ban nou pèl la, li ba w pikwa, li ba w yon kolin, li ba w manchèt twa klou, li ba w yon anpil zouti. Ou konprann? Li ba w anpil zouti. Dakò, nou di mèsi. E la, Tafa Promo 18 prezan nan dezyèm kanal k ap konstwi a. Nou ka remake se fouye ke moun yo menm y ap fouye sèlman. Yo poko poze blòk kenn kote. Nou menm nou vin vizite pou n kapab wè e pou n kapab dyaloge ansanm avèk yo, pou n kapab konnen kisa yo bezwen kòm èd pou nou wè si yo kapab jwenn sipò moun nan dyaspora yo. Nou menm Tafa Promo 18 nou prezan, nou vin gade kijan kout pèl ap fèt nan travay la. Nou wè sèlman fouye ke y ap fouye, yo poko ni betone, ni poze blòk. Nou prezan nan dezyèm kanal la la. Nou wè se travay k ap fèt e gen yon pakèt kote nan kanal la ki gentan fouye. Nou menm Tafa Promo 18, nou la pou nou kapab fè w viv. Kijan sa ye? Nou pral dyaloge ansanm avèk kèk nan bòs k ap travay nan kanal la. Nou wè gen timoun ki la tou ki akonpanye granmoun yo.